Nouvèl la tonbe tankou yon bonm, pa t gen moun ki te janm panse sa, youn nan mèsenè yo la deside pale, bay lapolis, bay anketè yo tout done, kiyès, kòman yo te fè rantre anndan lakay prezidan an, al touye l nan kondisyon ou konnen ke yo te touye l yo. Pi lwen, plizyè jouno, pa egzanp, El Tiempo nan peyi Kolonbi, Miami Herald nan peyi Etazini, vin ak yon seri de enfòmasyon la, yo menm gen odyo mes chers amis, anpil nèg la kòmanse gen vant pase. Hum! Kisa yo ye? Pran sanw rale yon chèz anndan emisyon sa, se sa menm ke m vin eksplike w. Youn nan Kolonbyen yo mes chers amis, deside met tout verite deyò la, fè nèg la kòmanse gen vant pase. Le militaire à la retraite Juan Carlos Yepes, ki nan men lapolis, to sa deklare ak anketè yo la a, yo pa kapab rantre anndan lakay prezidan an si yo pa t genyen yon moun ki enfiltre nan sen menm prezidan an ki pou ba yo tout detay. Se pa mwen k ap pale, se Juan Carlos Yepes, militè a la retrèt ki te patisipe nan konplo sa a. Militè sa a eksplike ke kòmandan daso a, nèg ki nan tèt operasyon an, konfime yo ke yo genyen yon moun ki trè pwòch prezidan ki enfiltre, k ap ba yo sinyal la, k ap ba yo alèt, ki lè pou yo anvayi. Donk, san moun sa a, li di ke l t ap enposib paske yo pa t menm byen konn lakay prezidan. Menm militè sa a konfime bay anketè yo, gen yon Kolonbyen ki mouri de twa zèdtan avan operasyon an, le sergent Duberne Capador, ki te konfime yo ke yo genyen moun ki enfiltre a, tout bagay gentan prè. Donk, se pa tout mèsenè yo wè k mouri ki te mouri nan afwontman ak lapolis. San ke pa bay detay kòman sèjan Capador fè mouri, avan l mouri l fè konnen ke li te di yo ke wi yo gen enfiltre a, tout bagay sètòp. Toujou Juan Carlos Yepes k ap pale bay anketè yo, medam e mesye. Militè sa fè konnen ke avan ke yo antre, tout preparasyon ap, tout preparatif yo ap fèt, enfiltre a enfòme mesye yo ke ansyen prezidan an anndan lakay li ap gade match Kolonbi avèk Arjantin nan Copa America. Hum, se pa ti dosye non k ap pale la. Gwo jounal sa, pou l kore temwanyaj èks militè sa, li fè konnen ke pòt prezidan an enfiltre a, moun sa yo gen yon sivil anndan an, pèmèt ke pòt la l pa t fin lòk, men yo te kite l a mwatye ouvè yon fason, lè mesye yo parèt pou yo mennen operasyon eklè sa jan yo te nome l, pou pa t pran anpil tan, pa bliye se yon kout zèklè, fin fè sa y ap fè a, epi lage pye yo. Donk, pòt chanm prezidan an, kontrèman ak enfòmasyon k ap fè konnen ke mesye yo te eksploze l, enfiltre a, moun an sivil sa ke yo te genyen nan sen prezidan an, li te asire l ke pòt la l pa t lòk, li te a mwatye ouvè. Men Juan Carlos Yepes sa, li fè konnen ke aprè ajan sekirite yo, sèvant lan k te anndan an ke nèg yo mare, te gen yon sèl moun anndan avèk prezidan an. Byen ke yo poko bay non l, se ankèt k ap mennen, n p ap antisipe. Se moun sa ke sèjan k mouri a te di yo ke l gen kòm enfiltre ki pèmèt ke tout gato sou seriz la fin mete e mesye rantre byen fasil, y al fè dega sa w konnen yo fè yo, retire lavi èks prezidan nan kondisyon sa, m ap pale de Jovenel Moïse mes chers amis. Donk sa yo se deklarasyon youn nan sòlda yo la k pa ka kenbe ankò, li deside met tout verite deyò. Li bay tout done sa yo ak anketè yo kòm sot ba w yo la a. Yon lòt bò, plizyè gwo jouno la a tonbe ap fè yon seri de gwo revelasyon. Pa egzanp, Miami Herald nan peyi Etazini konfime ke inè depase de kèlke minit, lè prezidan wè l an danje, li fè yon apèl. Li rele gwo responsab anndan lapolis, li fè yo konnen ke lavi l an danje, li bezwen ranfò, vin pote l sekou. Sa se Miami Herald k ap pale, se pa Wisly Jean, mes chers amis. Yon lòt bò, jounal El Tiempo fè konnen ke gras ak yon odyo ke yon enfòmatè bay yon ajan de ransèyman dominiken, avan mesye yo rantre nan lakay prezidan, paske gen ajan sekirite, t ap gen ripòst. prezidan p ap gen reyinyon, li t ap avèti sa, e nan lè a ankò pa ta ka gen reyinyon nan lè sa. Yon wo grade nan PNH la fè yon apèl, epi sa w tande a la, Kolonbyen yo genyen le chan lib, yo genyen lavwa lib, yo rantre al fè tout sa ou te konnen. Jis imajine nou, si n ap rete sou sa Miami Herald fè konnen an, pou yon prezidan an danje, li rele gwo ponyèt nan lapolis vin pote l sekou. Pou nèg ap parèt a 6 è di maten, mesye. Alò ke gen komisarya Tomasen, gen Petyonvil. Hum! Donk kounya wa konprann ke lè Ayisyen an di w konplo pi fò pase wanga, wa konprann sa l vle di w. Donk, lè m pran 2 gwo jouno sa yo k ap fè gwo revelasyon sa yo, pa t gen chans pou prezidan te viv. Paske menm antouraj ou, Kisa w te ka fè nan yon kondisyon konsa? Ni Miami Herald, ni El Tiempo nan peyi Kolonbi, ni sa ke Juan Carlos Yepes bay kòm temwayaj ak anketè yo, yo sanble, yo vin fonn yon sèl kote, yo di menm bagay la, menm kesyon apèl sa a ke yon wo grade fè, men tou kesyon pòt sa k pa t fèmen. La grande question, kiyès moun Kòm wo grade anndan lapolis ki ta fè kout fil sa, paske mesye gen posiblite pou yo retrase l, poukisa se vre yo mete 4 responsab inite ki responsab sekirite prezidan anndan lapolis la an izolman, mesye Civil ki se kowòdonatè sekirite prezidansyèl, Dimitri Herard ki te nimewo 1 USGPN, pou m site moun sa yo sèlman, poukisa Gon seri de avi de rechèch k ap mete la dèyè yon seri de moun ke n pa t janm konnen. Sa ka rive yo enplike de prè ou de lwen. Men gon seri de moun la a, m panse fòk lapolis, byen ke se ankèt k ap mennen, n pa ka antisipe, men ann sispann kouri dèyè kòd, epi tout bèf gentan pase y ale janbe baryè, mes chers amis. Si se vre, Gen anpil divèsyon k ap fèt nan dosye lanmò èks prezidan an. Jan m te di w deja, depi mesye yo vle, plis pase yon semèn kolonbyen sa yo gen nan men lapolis, li posib pou yo retrase apèl ki te fèt, byen ke yo pran telefòn ansyen prezidan an, jwenn lè vrè kòmanditè zak sa a. Ki kite yon vid enstitisyonèl nan peyi a la a, ki fè nèg ap batay pou pouvwa, youn prèske manje lòt, pandan ke ansyen prezidan poko menm antere menm. Donk, ankèt ap mennen, dosye ap vini, Kolonbyen yo la a ap bay temwanyaj, li rete kounye a pou nou konnen ki wo grade sa a, men tou kiyès ki te enfiltre anndan an sivil, ki te pèmèt tout mesye yo gen tout enfòmasyon sa yo ke prezidan ap gad match, etc. Depi ta gen evolisyon, menm jan w wè m fè l la la a, m ap vin kenbe w enfòme. Gwo bonjou, gwo bonswa, pa bliye, mwen rele Wisly Jean, m ap ba w randevou rapid pou lòt sòti. Que Dieu bénisse Haïti.